Patwon travay ou a, li kapab ba w papye. Èske nou tande? Moun w ap travay avèk li a, li ka ba w papye. Bonjou, bonswa tout fanatik yo, e ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, e nou di w mèsi paske w chwazi gade videyo sa. E touswit, n ap mande w desann anba videyo an, sou lamen dwat, anba a, w ap wè kote ki make abòne a, teke dwèt li w sou li. E agoch, pa anba, w ap wè yon ti pous dwèt, teke dwèt ou sou li, sa vle di ou ni abòne ou ni like. E si w te abòne deja, w ap jis like sou bò goch la. Èske nou la? Se enpòtan. Kote chak fwa nou gen enfòmasyon sa yo, n ap lage sou chanèl la, ebyen, w ap tou jwenn li sou telefòn ou imedyatman ou fè entènèt. Brèf, an nou retounen nan enfòmasyon ke nou pote pou ou a. Bòn nouvèl nou pote pou ou a. Alò, nou di ou ke patwon travay ou an, li kapab ba w papye, ok, li kapab legalize w nan plan an. Kòman n kapab fè sa? Men sa w ap bezwen pou kapab legalize, ok, pou patwon an kapab legalize w. Premyeman, w ap bezwen yon paspò valide, sa vle di yon paspò ki pa espire, ok. Depi w ap bezwen yon paspò ki pa espire, sa vle di obligasyon fòk ou gen yon paspò. Dezyèmman, w ap bezwen yon viza travay. Viza sa a li rele VTT sou paspò a. Ok? W ap bezwen yon viza travay sou paspò a. Twazyèmman, w ap bezwen yon ak de nesans tradui e legalize. Sa vle di fòk ou tradui ak de nesans lan nan lang peyi a pou yo konprann li. Epi fòk ak de nesans sa li menm fòk li legalize. W ap tradui l epi legalize l. Katriyèmman, w ap bezwen 2 bout foto fon blan. W ap bezwen 2 bout foto fon blan. Senkyèmman, w ap bezwen papye bòn vye mès. Ok, papye bòn vye mès, w ap bezwen l. Sizyèmman, w ap bezwen kontra travay. Sa vle di kote w ap travay la, kontra ke patwon an ba ou an. W ap bezwen papye kontra travay la. Setyèmman, w ap bezwen yon papye enfòmasyon empresa. Sa vle di kote papye sou enfòmasyon kote w ap travay la. E papye sa li menm, se patwon an li menm k ap bay li. Ok? Patwon sa se patwon k ap bay enfòmasyon sa a. Epi ministè travay li menm, l ap mete kontra travay la an menm kote ansanm avèk papye enfòmasyon sa a. Èske nou la? Uityèmman, imigrasyon ap voye w al fè yon egzamen. Ok? Imigrasyon ap voye w fè yon egzamen. Egzamen sa a li menm, se li menm ki ap an dènye nèt. Ok? Egzamen sa a, se li menm ki ap an dènye nèt. Kidonk, tout rès papye anlè yo, fòk ou genyen yo, epi patwon an li menm, li prale nan imigrasyon ansanm avèk ou, epi li pral kouche paspò e pyès la pou ou. Ok? Li pral kouche ti kanè a pou ou. Lè sa a, imigrasyon pral etidye papye yo. Li pral etidye paspò, li pral gade viza, viza travay lan, epi l ap gade legalizasyon ak de nesans lan, epi y ap verifye foto yo, 2 bout foto yo, epi papye bòn vye mès ou, epi y ap tcheke kontra travay lan, ok, y ap tcheke kontra travay lan. E wi, y ap tcheke kontra travay lan pou yo wè e enfòmasyon sou kontra travay lan, konbyen kòb ou touche, bagay, blablabla. Èske nou la? Epi papye enfòmasyon sa ki vrèman enpòtan an pou yo an, ki se papye enfòmasyon sou travay la. Kidonk, e pou yo kapab verifye pou yo wè èske empresa sa li legalize li menm. Ok? E se tout jan de bagay sa yo y ap bezwen, w ap bezwen pèsonèl pou patwon an li menm li kapab ale ansanm avèk ou pou l al wè kòman l kapab, kòman l kapab jere tout bagay. Èske nou la? Depi w gen tout sa ke ou tande nou di yo, patwon w ap travay la, l kapab ba w papye dwat, li prale nan imigrasyon ansanm avèk ou, epi kouche papye w pou ou, w ap wè byen rapid, w ap jwenn ti kanè sa. Èske nou la? Men, Eeyy! Èske se tout patwon ki pral vle bay papye a vre? Tout patwon bezwen travayè, men èske se tout patwon ki pral vle bay aksè sa a yon moun pou l kapab ba l papye? Bon, ann swiv pou nou wè. Paske gen yon kesyon de enfòmasyon sou travay la, gen yon kesyon de yon bagay ki trè sansib pou patwon yo, ki se kontra travay. Patwon an Repiblik Dominiken pa vle bay Ayisyen kontra travay, papye kontra travay, paske yo konnen si yo ba w kontra travay, lè w pral sòti, obligasyon yo genyen pou yo ba ou ti kòb likidasyon w. Se koz ti kòb likidasyon ki fè anpil patwon an Repiblik Dominiken pa vle bay Ayisyen papye kontra travay yo. Alò gen papye kontra travay la, ou genyen enfòmasyon sou empresa, ebyen papye sa yo, se yo ki yon ti jan pa trè difisil, patwon yo ki fè patwon yo pa vle akonpanye travayè yo pou al ba yo papye. Antouka mezanmi, tande byen, repase videyo an, pase l retande l, nou pale espanyòl, pote enfòmasyon an bay patwon travay nou yo, kote n ap travay la, eksplike l, epi li menm menm l ap wè kòman l kapab jere sa. Empresa ki legal, ki legal yo wi souple. Travay ki legal yo. Paske nou konnen gen yon pakèt travay ki pa legal. Patwon an mete w yon kay, li fèmen yon kay, li met biznis li ladan, li mete w travay avèk li. Epi ki pa menm, ministè travay pa menm konn bagay sa menm. Sa yo pa kapab. Sa yo pa kapab. Èske nou la? Ebyen, mezanmi, se sèl fason sa a, pou kounya wi. Alò nou pa konnen si gen yon pwosesis k ap vini aprè. Men pou kounya la, se sèl fason yon patwon kapab legalize yon travayè k ap travay ansanm avèk li. Men n ap swiv pou nou wè èske gouvènman an, prezidan an e direktè imigrasyon an, si l ap vin avèk yon lòt update pou pèmèt majorite ayisyen yo, lòt ayisyen yo jwenn papye. Ok. E n ap swiv nenpòt jan sa ye, n ap tou lage l nan kòtòf ou. Ok. Men pou moman sa la, se enfòmasyon sa ke nou genyen. E ou menm ki gen ti kanè ou, ou pa t renouvle li, ebyen ou kapab rantre an kontak ansanm avèk nou. E nan 829 865 28 61, 829 865 28 61, n ap kapab ede w pou kapab renouvle ti kanè w. E ou menm ki te kouche ti kanè a, ou gen 2, 3 zan depi w te kouche l, ou poko janm jwenn li,